Dr. Aminou, nou denye statement un koz lo nou devoutan an solidarite an se ki konsen deployman ban lèd avik l'assistans e osi vizit kin gay fè da kaskade. Akoz ou ti fè sa statement? Moun ti fè sa statement pou esè prison. Se ki lè moun chateyè da kaskade vande redi e chanm diyo si moun kaskade, tè nè kè touz ki ti klèyè. Se ki sèter goup di moun ti pegay asistè e sèter goup di moun pati pegay okèn l'assistans. Je dis ki an di yo konen uh, vin rample fom plezans, uh, beki pa a evi avik zon nan doa nan anye, je pa konen zon men mzot, tan dis ki an an di moun deja tse nan kontakte api a gan zon nan doa. So it's evident from the one ki an an e indiskriminasyon de la fasa ki lèd pe gan yi donè. Se pou sa rezon ki nou nou ti pre pozisyon e di ki tout di moun yi bezè gan yi lèd pari. La fasa ki gouvenman pe responde a sa probleme Yen ki kompletman dizod e yi depalo kwa ki yi e dividi, e sa, yi si mse ram kala wan, li yi anvi vwa arive. E sa yi domaz. Se pou sa rezon ki yi nou nou ti di nou, ou bezen dekla sanadwa, e zon dezast, e ou bezen, e tou di moun pare dan ha rejon. E mwa va di ou kwa, kamen lo Facebook, ze ti pe ri nou ye, yeah, ban LDS, ou zodi bo maten, tou sa ban na kaj la, ti nou ti pe kolou la, ye, yeah, Contacter un avocat pour résoudre le problème. Alors ce nous pouvions payer assez. Fédérité dans la justice dans les affaires. Nous ne pouvons pas de faire politique avec avec euh, maladies du monde. Voilà la raison à cause du West from the one. Tu donnes ton support total, malgré le gouvernement. pas ce mercredi, nous tu donnons notre support total, effort gouvernement pour dire avec sa problème d'une façon plus pratique possible. akou nou pati lè ki sa y vin en zafèr politik. Men malerezman, gouvenmel di espay l'abitin, in fè sa vin politik. Prezident ek sati marab, i pan pas de tan an doa li, i pan al en eh, batamare, i pan al ek sema, i pan al en ba peti pari la ba boudame, etou sa ban an doa pan an, an lè li, in sou wazi son an doa li ek msi moti. E sa man jimouni di ekou, be sorry, nou nou pa nizan men wap prezident nou. Nou pa nizan men wap euh, MNE. E li sa ga son moti mok a di ekou li, ki pokou lodo a koun non pase, yon nan jimouni di pa wali plis ki 3 an. So pep kaskadi dan en detres enom. Gouvernment di SOSI zotin deside pa aksepte e independent inquiry ki loto ti amene lè l'Assemblé. Ki ou panse lò la? Pozisyon United Sessions yon ki kler. Ki beze anan e komisyon indepandant pou fe el anket indepandant. Problem yon komanse, le tem se prezident li mem li yon amene 3 teori ki maye sa zafen ka arrive. En yon kouz yo sabotaj, lot yon kouz yo teorizm, apre yon kouz yo aksidant. C'est quelque chose qui pourrait mieux, même tu jamais fait pendant qu'il y a une investigation qui peut prendre place. Mais nous avons avec euh, sa qualité qu'on président et le président. Il est clair, qui responsabilité pour protéger les citoyens contre un tel incident, il tombe carrément devant la porte, commissionné la police, comme un chief inspecteur en bas des l'explosif acte. Si sa na ive, se ta koz in bejan an en neglizans pa la. So de stokaz, so de sekirite, so de la fason ki n gen manye, in bejan arrive e problem ki la polis li men li swa e pan tsiv, swa e pan vwa, ou swa e pan fwen kon travay. So, pa ekstansyon, le fe ki kompo li gen apwende koman ti fin spekter, pa prezident la republik, so li osito irresponsab. Se pou sa rejon ki nou nou di, sa febe, je gen etabli. Ou sa vende afe terorizm ou swa lout. Yon nan, ban nan aplikasyon pli poufoun, par exemple, lò l'assirans, di moun pou pe kompon an ha, me pon nan aplikasyon lò l'assirans, el di jote kèd chose. Aloz, nou nou di ki la polis pa kapab investiget so poupli kon. Jodi ki, a, yon nan man gag ki gen investiget, yo gen gen med la polis, sa vende ti ka. Nou fekou dwe gwo ka la. E gouvernman finalman le pou pou gen et etabli ki in neglizan, e panve son devwa pou pote sa pep, le pou men gen rent kote le pep. En independent inquiry, zispari si hos, e ti demandi ki yon en inquiry edi pa da. Zispari lesi dan le 3 oktob, ti demandi ki yon en inquiry edi pa da. Ozojdi nou pe di pou pli gwo domaz ki nan evi dan listwa nou peyi, Plus grande explosion qui nous permet nous avoir, plus grande destruction qui est arrive dans l'histoire de nous peut dire, donne-nous une enquête indépendante. Qui problème? Qui me le Président est Quoi qui parle de la Et en plus, nous disons du public, un public inquiry, qui dit va suivre la télévision et voir tout que chose Les quelques responsables. Est-ce que c'est ciel Est-ce qu'il y a un autre partenaire? Eke kine don do a, se si si el pou met sa ban zafè la koti ete. To sa la yon ban kèstyo ki mè zè nan yon repon avèk publik se se lo a. E se l fa bon, euh, a so pou fè li, se komisyon lankèt, indépendant, e publik. Dr. Mene, nou si apon ki ban l'explosif ki ti kote UCPS, in gen transfer bar baron. Ki ou pan se lo la? Bon, moun moun kon sa la do a ase bie. E moun va di ki yi pa don eken garanti. ki en lesi nan Paris nan ayve koti CCL, pa pa arive. E pa oubliye ki la militek, ou bo, yon nan enka milite, kon nou benzen solday, yi trene, wana ou, ou la kaz, rezidans, patou ou bo, e fransman nou pa chas fete ki ayve an aksida. Alo, se si ou pe deman de gouvernment, pou ou pli vit posib, sekiriz sa ban eksplosiv. Le, mwen pe di sekiriz, mwen pe di ki, de fè si, yon meti nan ena doa, ki si pa ayve eksplosyon, et pas pour affecter la communauté aucune façon. Des ou, moi, ne pas. Si le gouvernement n'a pas faire ça dans un délai, il besoin de il faut tirer sa côté et mettre de mettre les derniers doigts, côté de civilien pas pour gagner affecté s'il y en a un problème. Ça, est une opposition. Et nous connaissons qu'aujourd'hui, il euh, y en a une pétition qui peut être signée par les habitants euh, de Zisteman pou demande sa ki nou nou pi demande komen parti politik. Dokter, ki ou refleksyon lò la fason ki State of Emergency in deklare pa prezident ti gen fè? Non, bi pouman Chantal Saïm Moteo le kompetans komplet sa gouvernement LDS. En State of Emergency, i gen deklare de press release. Kan normalman i gen fè de proklamasyon. I gen gazete. Sa ti ka efe, a gen fè, akou nan pa nan yen ki ti pwampis l'oficiatone general ouve sa zo, e pou formil en e proklamasyon ki dekla en state of emergency. Dezemman, en state of emergency, y gen deklari, lou e pa ati sesel ou sa lou sesel an an ti. Ou, so, ou pa kapab an an en prezident, padan en uh, press conference, y e pa konen pou di li in si... Euh, proclamation pour, pour un state d'urgence, l'OCCL, mais par contre qu qui s'appelle appliquer le parallèle avec la digue. Et les journalistes qui ont journaliste besoin de dire qu'il y a un state d'urgence pour aller avec la digue après. Ça, c'est l'incompétence. Et tu dois être aussi dans une notice spéculé l'Assemblée nationale pour que l'Assemblée n'ait pas besoin pour discuter de sa situation. Ça, il y a dans notre Constitution. Pour une raison valable, ça. À cause de l'eau, on a un state d'urgence. Il va dire, je ne suis pas capable de bouger, c'est un De ces 39 droits qu'il nous en a. On va la chiter, on a constitution. À peu près une trentaine, ils sont tombés. C'est cela, papa a ça, et trentaine, ils sont tombés. So, Donc, à cause, de ce un élément de l'Assemblée nationale. Ce qui nous parlait, c'est qu'un gouvernement. Il s'est vu, un state of emergency beaucoup de pays dictatifs dans le monde pour contrôler les peuples et prendre le droit à la ben du monde et abuser le pouvoir. Mais qui nous, nous voit? Nous voit un président. Il dit avec son protocole officer qu'il prend avec la digue pour tirer un state of emergency. Un protocole officer, lui qui prend state of emergency, prend avec la digue. be ou pa wa nou peyi an ba l'administrasyon Ram Kalawan, in fini vin en banan nan republik, e certainman moun felisite loto pou amen sa kes devan lakou konstitusyonel, ak kozine lè pou kon se meten la fin avik la fason ki sa gouvenman yi operit. I pa pou yon ek ken rega pou konstitusyon se sel. An plis, yi di, gran mè, si moun amen amandman, dijem amandman, Et là, nous voit, on voit à cause. à cause, là, soldat, si tu n'as pas de soldats, euh, la basse providence, tu peux être désordre total. Mais là, on déclare un state of emergency. Il n'y a pas besoin d'un dixième amendement pour déployer des soldat. Au fait, un état d'urgence emergency de constitution 93, il permet de déployer des soldat pour faire ce qu'il y a un l'ordre, pour faire ce qu'il y a la paix, et pour faire ce qu'il y a qu'une menace, le qu pays, euh, il va les repousser, de façon euh, appropriée. Au revoir. So, encore une fois, nous allons aller confier sa nation et malheureusement, les ben, journalistes ne comprennent pas comprendre un balance sur la tête. À cause du getaway avec trop beaucoup de choses qui ne sont pas correctes. Dr. Mini, qui parti ce que nous pour nous faire un forward avec ce problème? Je vous dis c'est incroyable que cette famille peut vivre. Ok, Il y en a qui mettent matla lo, plywood lo blok, ou men moun vwa, katite de lo a tek, jou bezouman sou la dan, vit kase, tol la pli pe tombe, la flit na pa, ou pe koujou di zou sa. Ok? E nan zout ki pe, pa gade, jimouna vi nan te koujou ta vole, zout met li la baye la bank, zout dorme. Men sa pa akseptable. Nou nou kwa ki gouvernman, i bezoum konsistant. Prezident Indie ki i panse, ki indi, apèpè 200 milyon wopi pou ipou bezen pou takle sa problem. Mè bè, pè nè gò problem pou nou rej 200 milyon wopi. Ok? Mazine ki, bidze kapital, ki souvan fwa an ban pose ki nou pa bezen, right? Djenan 1 milyon wopi ki ngan voti. Wou ka apwa 200 milyon rade. Wou ka apwa 200 milyon par arget ban ekstravagans, monte de sè nan lè tranzè tout la zounè, ou capable gagner de gagner 100 millions, pas couper immédiatement et déclarer qu'ils n'ont pas pu prendre aucune augmentation de salaire. ne n'ont pas pu gagner 139 000 à partir janvier. Ils ou n'ont pas oublier qu'il y 27 millions et ils ont Ok. En plus, Mme Médicil va pas dire qu'il y a un billion dollar est entré a de dollars qui ont été dans l'économie, qui ont gagné des affaires de corruption, qui ont sorti de New nouvelle Mais si vous il y en a un billion de dollars. Qui problème pour nous résoudre ce problème au plus vite possible. Qui problème pour nous réparer ce problème au plus vite possible. Hier nous critiques autre, aujourd'hui je peux réparer banakaase. Avait dit je suis capable, mais n'a pas un commitment. Qui problème pour soulager mon businessman providence, organiser le cash flow, dans notre soft loan, Vous Dans la situation, il y a un business. Si business qui est tapé fort, il y en a. Y an a biznes ki pou re-cover, bi an a biznes fè komanse ou sa je pe louen la doa, ki dezorme, je pa pou kapab. So, i bejen an an ban swa grants, a la limit, men grants, ou swa concessionary loans, pou edjot, pou releve. E lè, pey in re-debout lo son lipye, ki pa datil pan etal etan, La poz yon ava gwen ban go-go poze semen, kolta isi. Gwene par exemple, la apen jafen la yon e ban zwe sa, kwa amon. La pli pe tombe be lom, poz yon e di nou jopi met kolta lo semen. Ou ka pa kwaye ket chouz kouman? Ou chan sepe seko ou mwen? Jou yon ta yon met kolta lo semen kote la pli pe tombe, yon mou kompon tou kre lta yon gen la ve, ki nou chan spekte. Sa ki peye sa. Ote sa la azen sa oti. So, yon an tout en de zode total de la fason qui ça calamité, puis qu'elle est zéro. Et que ça gouvernement n'a pas est qui peut faire. Et bien un expert qui doit être là, en face, nous n'avons pas besoin. DRDM, ou M. Nesta, qui est son directeur général, nous n'avons pas ni du tout. Okay? Il existait, est-ce qu'il y a un, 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 un comité qui peut dire avec sa situation Nous pas Nous pas nous dit qu'il y a un fonds qui a établi. Moi n'avons dire dit chose. ki bokou ti moun nan pa konfidans dan gouvernman pou seye sa fon. Enkli nou pop sipote, ki diye k nou euh, ak fen don sa de sa mil, euh, la za kovid, yon ka yon pran da moun fason marapopo, nou ti li fe stedman ki nou bizan solidey de sa mouman divisil. Enzou nou pou ka pa feye sa odit. Euh, enzou ki apel enzou nou fe odit da kovid tou nou. Enzio ki apel enzio nou fèk audit dan sa fondezas. Anou kèd ban li detèr nansyonal. En mam an peyi pari la sinin don di 10 100.000 ou pi. Ou kapap kwa? Len nou pa kontan len di nan yè. Mori sin don 700.000 mokwa 600.000 kèk mil ou pi. Lè ou pon kont ki nou non ka don 200.000 li fèk gans afè. Vwala, yon nan en mak konfinans nan bilite kouvernman pou zèyè sa la azan dan, dan la transparans. Et là, tout l'espoir est l'ourabe. Nous allons guérir qui qui qu'il est arabe pour donner. Et aussi, en retour, nous va guérir, quoi que je peux gagner, quoi je peux gagner, quoi que c'est que là. Assumption, l'île on la souveraineté de nos pays, puis qu'il n'y a pas d'attaque, bout, bout, le peuple, ceci-là, pas comprendre qui peut arriver, pas voir qui peut arriver. Et pour ça, nous pour gagner, espérons qu'il y a une bonne volonté, une bonne émiratie. pou ed le pep se se lwa. Konfüzyon total. Yer nou tan SBC pe deman ek di moun si jol pou pan loun. Ok, 1 milyon ou pi. E ban nan evidaman di nou a kouz boku jol nan pa nimeme savings ou sa chigit savings. E mou si nou ti nkopan pa SBC nkopan se ki sa ban di moun pou alwot kontakte, pou wot ban sou, pou fe... Uh, construction je de même réparations de même après je proviens de gouvernement pour je gagne un refund en deux mois je vais je prends un lot en avant et après peut-être je pourrais je refund qui, qui beaucoup je pas malheureusement pas pour qu'à pas faire s'il y en a un million pour donner à Benjy Moon mais dans d'autres millions mettre dans d'autres compte de d'avoir commencé de construction si je, je dois décider ou ça, je dois choisir pour faire de la façon malgré nous nous croyons que et que ça a besoin, le gouvernement a entré et faire sa bonne réparation lui-même. Si nous ne savons pas qu'il peut arriver, nous devons nous est-ce qu'il y a un gouvernement lui-même qui connaît qu'il peut faire Au pas s'y prendre, qui dit il pense comme ça. À cause Red Crescent, qui est équivalent à la Red Cross, ils viennent évaluer des as. Et, et quel est-ce comprend pas les autres le président de la République et son vice-président. Est-ce qu'il peut croire quelque chose comme ça Yon an peyi ou moun jote inwa an ket choz kouman. E ikler ki yon liye li ki pe al uh, akopany Red Crescent. E tu dat et Red Cross. Marime avik son tim, tu dat et pou akopany. E apresan jote pe valye zis la ka azot. Bi yon an pokou le jote ket choz ki nga yon detri. Katsi lakou nou n'passe la dan, jote l'oto yon kaze net. Meb, televizyon, tou sabon ket choz yon nga yon detri. Sa osi, i bezen foun patye reparasyon. E apre, pli important, se le fey psikolojik ki nan an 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 ban di moun. Ek li ban di zanfon, ki gouverne wap i fey. Bokou zyon, e pou ganye sa ki nan apel da medsine, PTSD, Post Traumatic Stress Disorder, sou bezen koman se takon sa problem la, akon sa pa arrive tout le santan da se se la. Zan men a yve da se se lo fin. Alors, gouverne, man ava a deman jote pou de rezo de borre, Et dire que ça problème, la façon qui s'est posée, de dire avec, de façon compréhensive, tout bon acteur on board et non pas se servir ça pour faire politique.